NJC. Lòt ou pa t wè lè w te sanble non se li ki pa t reponn? Wi. Enben sa w te wè sa pou m di w la ankò. Yo, pa vre? Mesye, mesye, wè la mesye, m vin chita la mesye, m pa vle nou vin zòzò nan tèt mwen la. Nou konnen depi n ap peye pale, m pral nan kriye bagay sa yo, wè. Talè, talè, de kisa w konnen m pral pale? M gentan konn de kisa m pral pale mesye. Selibatè. Wè mesye, wè tifi m te rele mwen avan ya, lè m te wè m pete kouri an. M pa ka koze avèl. Plis ki dekonekte nan tèt li. Manman m voye m achte, manman m voye m achte, m pral kanpe pa la. Pou mawozo twòp. Bonswa ti cheri. Anfòm. Wè mesye, Al koze, toujou bezwen toujou. Sa son bagay monchè. Non men. Mwen ba w soulye dò sa monchè. Ou pa renmen? Oh! Konbyen kòb sa ka vann? Èske ou pa renmen? Atò pale anpil mesye. M ap eseye pran kanmenm, m ap eseye pran. Mwen di pou koze avè l. Kounya lè w fin pran nan pye atè m pral mache. Ah, mwen se sa papa. W ap peye nèg la? Ok, ale, ale, ale. E m ba l silvouplè. Ou menm ou ti piti. E salut, ann fè yon ti avanse la paske misye pral tande sa m pral di w. Yo, m pa deranje w sou wout ou? Non. Yo, se mwen ou menm. Ann fè wout sa ankò non pou misye. Sa k fè sa? Woy. Sa ap di de ou menn. Yo, misye di ou se yon tankou sipè ewo, ou tèlman al sove moun, gason ap sove konsa. M pa konnen, m tèlman pran nèg nan zòn nan, m pa konnen si se tankou chen, tankou se mal chen. M pa konnen. Kòman sa? Ah, misye pale mal anpil. Misye di ou mache pran jenn gason bò isit la nèt, ou pase do lakay ou fè krèy. Ah, m pa konnen e sa l di m. Li di ou pa bon. Oh, kòman li pa gen rezon pou di m pa bon? Yo pou yo di w yon bagay men wè se mwen menm. Lòt wè ou pa t wè lè w te sanble non se li ki pa t reponn. Wi. Enben sa w te wè sa pou m di w la ankò. Yo, pa vre? Bon, tout se verite, ou mèt kwè mwen la. Bon, bon, m se ou pa kwè m, ou pa kwè m? Non, m pa kwè m. Non. Enben tann mwen la, m pral montre w yon bagay. Enben ok, m ap. Ah, m di w kite l bon, pa bezwen poze m kesyon. M pa bezwen mande eksplikasyon anyen. Ah, wè, ou konn sa w pou fè la? Di mwen sa w te renmen l anpil. Di sa w ta fè pou li pa di. Yo! Wè la? Yo, wè sa m di w, wè la, wè la m te fè bon. Wè la, Li te gentan renmen m wi. Li te di w ta fè chyen, tande li pa te bol. Talè, la bebe madanm mwen te bol. Epi li ret kanpe la. Ou pa t ka fè l ale demen m a pale avè l. M pa di w pa pale, li pa bol. Li pa bol. Bol, epi fini.